Hey, Oli Tubers! Pifò nan nou konnen Mark Zuckerberg antanke kreyatè Facebook, men nou pa vrèman konnen twòp detay sou li. Mark Zuckerberg se youn nan pi jèn milyadè ke mond lan konnen depi kèk ane. Nou pral pale w de vi li, kòman l depanse lajan l e sitou kòman li fè yo, apati de ki lè li te kreye Facebook e nan ki nivo l ye kounya la. Se sa nou pral esplike w nan videyo sa. M vrèman konseye w rete jiska lafen pou w ka gen tout detay. Si w renmen sa k gen rapò ak teknoloji avèk rezo sosyo e de lòt sijè ki toujou enteresan, ou sou bon chanèl la. Abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la pou w ka toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo si w potko fè sa. Non konplè l se Mark Elliott Zuckerberg. Li te fèt yon 14 me nan lane 1984 nan White Plains, Eta de New York, Ozetazini. Donk li genyen 36 an. Li gen yon sinon ki rele Zuck. Li se ameriken nòmalman. Donk l ap viv aktyèlman nan Palo Alto, toujou Ozetazini. An se ki a trè avèk fòmasyon li, li te nan yon lekòl ki rele Phillips Exeter Academy e l te pase tou nan Harvard University kote l te etidye pwogramasyon, donk sa ki gen rapò avèk enfòmatik. Aktyèlman li se PDG 2 rezo sosyal sa yo ki se Facebook e sitou Instagram. Papa l rele Edward Zuckerberg, manman l se Karen Kempner, li genyen 3 sè ki se Donna, Ariel epi Randi Zuckerberg. Aktyèlman li an koup avèk Priscilla Chan, avèk li menm li genyen yon pitit fi ki rele Maxima Zuckerberg. An oktòb 2003, pandan l te Harvard University, Mark Zuckerberg li menm ansanm avèk Cameron, Tyler epi Divya te deside lanse yon rezo sosyal ke yo te rele Harvard Connection. Donk li menm apre kèlke mwa li te vin bay pwojè sa vag puiske se te just yon akò vèbal li te gen ansanm avèk 3 lòt moun sa yo, se pat anyen ki ekri vrèman, li te deside bay pwojè a vag, daprè li menm li te twouve ke website sa pat ofri ase de fonksyonalite vrèman pou l te atire atansyon moun. Donk se sa ki lakoz le 4 fevriye 2004 li te deside kreye pwòp sit pa l ke l te rele The Facebook. Li pat pran tan pou l te fè siksè avè l, yo te kòmanse konnen l nan inivèsite kote l te ye a, epi touswit aprè li te vin koni pa gran piblik la. Se website sa jounen jodi a ki vin bay rezo sosyal pwisan sa ke nou rele Facebook. Vi avèk gwo siksè sa Facebook te gentan fè a, sèlman 3 zan aprè, an 2007, a 23 zan sèlman, li te gentan le plus jeune milliardaire de la planète. Epi an 2010, li te gentan nan klasman moun ki genyen plis kòb sou planèt la, selon Forbes Magazine. Donk, li te genyen yon fòtin ki te estime a 6,9 milya de dola an 2010, e touswit apre an 2011, li te gentan ogmante a 13,5 milya de dola. Nan moman n ap pale a la, fòtin misye evalye avèk yon afè de 86 milya de dola, donk ki vin fè li vin twazyèm pèsonalite ki pi rich nan mond lan selon Forbes Magazine. Mark Zuckerberg depanse gwo lajan nan achte byen imobilye. An oktòb 2014, li te achte 144 ekta de yon lil paradizyak yo rele Kauai Ozetazini. Li te achte l pou yon sòm de 66 milyon de dola ameriken. E ane ki sot pase a la, an 2019 la, li sot achte 2 gwo kay nan yon vil ke yo rele Tower City, an Kalifòni, toujou Ozetazini. Donk se la li ap viv ansanm avèk madanm ni epi pitit li. Premye kay la se stil de kay nou konn rele yon ansyèn mezon an Ayiti, paske li te konstwi depi lèzane 30. Donk byen si ke li an bòn eta, sinon li pa t ap depanse tout lajan sa ladan. Kay sa genyen 7 chanm a kouche e 7 sal de ben tou byen si. Li sitiye fas avèk yon lak, se sa k fè li genyen sa yo rele yon ponton kote ki kapab akeyir yon yatch. Dezyèm kay la, li te konstwi an 1964, bon li pi gwo toujou ke premye a. Donk li menm li genyen 8 chanm a kouche, li sou yon espas total de 2000 mèt kare abitab mezanmi, se si ke li trè trè gwo. Epi answit li genyen 2 jacuzzi à l'intérieur et aussi à l'extérieur. Li genyen de teras, li genyen de espas tou kote ke pou l resevwa zanmi l, eksetera. Epi salon kay sa a, mezanmi, se de salon ki tèlman gwo ke yo ba yo yon size ki rele XXL. Kanta kwizin yo menm, se de kwizin ki tèlman ekstraòdinè, lè w ladan l, se kòmsi w te nan youn nan pi gran restoran ki genyen sou planèt la. Donk, misye gen rezon pou l te depanse gwo lajan sa a nan de kay sa yo, se yon sòm ki evalye avèk anviwon 59 milyon de dola ameriken. Kontrèman avèk de gran fòtine, Mark Zuckerberg, PDG Facebook la, pa twò depanse gwo lajan nan zafè achte machin. Li genyen sèlman 3 machin, youn se yon Honda, yon modèl ki rele Honda Fit, lòt la se yon Volkswagen, se yon modèl ki rele Volkswagen GTI. De machin sa yo, yo chak ka koute anviwon 30 mil dola ameriken. Li gen yon sèl voiture de luxe, se yon machin ki rele Pagani, yon modèl ki rele Pagani Huayra, m pa konnen si m byen di l. Donk, machin sa koute anviwon 1.3 milyon de dola. Se sèl machin ki koute gwo lajan ke misye genyen. An ce qui a trait de sécurité Mark Zuckerberg, Facebook antanke enstitisyon ap depanse vrèman yon fòtin pou asire sekirite PDG a. Donk, an 2016, yo te depanse yon afè de 6 milyon de dola ameriken pou asire sekirite la fanmi Zuckerberg. Donk, an 2017, li te pase a 9.1 milyon de dola. An 2018 menm, li te vin plis ke le double, yon afè de 22.5 milyon de dola ameriken pou asire sekirite la fanmi Zuckerberg. Pou ane 2019 la menm, pou Zuckerberg pèsonèlman, Facebook depanse yon afè de 10 milyon de dola ameriken, e pou fanmi lan, li depanse yon afè de 10 milyon ankò. Epi, pou asire vwayaj misye, piske misye pa gen jet prive li vrèman, yo toujou depanse yon afè, yo gen yon bidjè anfèt, yon afè de 3 milyon de dola ameriken, sa ki vin fè anviwon, pou sekirite misye sèlman, Facebook depanse pou ane 2019 la anviwon 23.4 milyon de dola ameriken. Donk, nou ka konprann kounya la nan ki nivo oubyen kòman moun sa yo viv antanke milyadè, espesyalman Mark Zuckerberg. Nou rive nan fen videyo a, felisitasyon paske w rive jiske la. Pa janm bliye meyè fason w kapab sipòte nou nan travay n ap fè a, se like videyo a epi pataje l sou tout gwoup ou yo avèk tout zanmi w yo, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè n pibliye yon nouvo videyo. Kanta mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo.